moun nan mouri, Even if the person's ou already ka gen dead, lyen dam avèk moun sa ki mouri deja. You may still have a soul tie with the person who's already dead. Donk, sela vle di, So that means, se sa k fè dan la Bib, that's why in the Bible, Letènèl, the Lord, li te limite dèy he limited the mourning time an Izrayèl in Israel a 30 jou. to 30 days. Lè yon moun te mouri, When someone died, Letènèl te pèmèt ke dèy la fèt the Lord allowed the mourning to happen jiska 30 jou. until the 30th day. Lè Moyiz mouri, When Moses died, Letènèl pèmèt yo fè dèy la a 30 jou. The Lord allowed Lè Israel to Arawon mourn for mouri, 30 days. After Aaron Letènèl died, pèmèt ke dèy la fèt the a Lord 30 jou. allowed them to mourn for 30 days. Se sèlman Jakòb li te 70 jou, men se pa t an Izrayèl, se te an Ejip. It was in Egypt. Men Jacob was an mourned for Izrayèl, 70 days, but in dèy Israel, te mourning limite a 30 jou. was limited to 30 days. Sa k fè sa, paske Why? lè yon moun fin mouri, Because after someone a dies, yon moman done, there is a point dèy la, that mourning, ebyen, li pa gon kote li kanpe. It doesn't have a place where it stops. Ebyen, pou fèmen memwa moun sa, For you to close the memory of that lyen person, dam the soul tie ki te egziste that existed, kote gen avèk moun nan, the one that you had pandan with the l te person vivan, while they were alive, kapab kontinye. It could continue on, Eksepte, except that, piske moun sa mouri, since the person's already dead, kounye a se pa moun nan ki nan lòt pwent lan ankò, it's not the person that's at the end of the mourning, se yon demon. But it's a demon. Donk, yon demon So a demon kapab vini, li pran imaj moun can nan, take the person's li pran image, foto moun they nan. take the person's Aprè moun nan picture. fin mouri pandan dèzane, After many years ou wè person moun sa died, parèt nan rèv you ou. see the person appearing in your dreams. L ap vin ba w konsèy, They're giving you l ap vin advice. ba w sekrè, They're l ap telling you vin secrets. kouche avè They're w. having sex Men an with you. reyalite, But in reality, nanm moun sa yon lòt kote. that person's soul Si l somewhere te nan else. Kris, If they were in nanm nan Christ, an Jezi. the soul is in Si l mouri Jesus. san Kris, If they died without nanm nan Christ, deja nan lanfè. the soul's already in Lòt hell. moun k ap plede parèt la, The other person that's se yon espri appearing, demonyak. it's a demonic spirit. Donk, se sa k fè, So that's why dèy li limite a yon sèten tan. the mourning is limited to a Kèlkeswa certain amount of jan time. yon moun No matter how much te chè pou ou, the person was dear to you, lè l fin mouri, after they've a yon died, moman ou bezwen there's a fèmen point pòt la, you need to shut that door, reyalize ke moun sa mouri, realize the person epi now pou di, has laissez died, les morts and say, ensevelir let les the morts, dead bury epi the pou m dead, kontinye viv and for me to o non continue de to live Jésus de Nazareth. in the Èske nou name tande sa of m ap di a? Jesus of Nazareth. Do you hear what I'm saying? Otreman, ènmi an ka eksplwate l. Otherwise, the Epi enemy can lage yon exploit pakèt it pwoblèm pongongon and drop lots of stubborn nan lavi yon problems moun. in someone's life. Men aswè a, m pa t vin pale de sa, But m tonight, vle I didn't pale de yon come lòt to bagay. talk about that, but I want to Yon talk lòt about bagay something else, something Youn else nan about the soul bagay tie. One of the ki things ka kreye lyen dam ki trè, trè fò One of the things that can create a entre deux strong personnes. soul tie between Et two people, c'est peut-être le lien d'âme le plus fort. And it's probably the most strongest soul C'est le tie, sexe. which is sex. Moun ou gen relasyon seksyèl The persons you have sexual relationships avèk yo. with. Ou kapab gon lyen dam ki ekstrèmman fò. You may have a soul tie that's E extremely menm important. lè ou fin kite moun sa, And even after you've left the si relationship, lyen dam sa pa brize, unless that soul tie is broken, menm aprè relasyon an fini pandan dèzane, even if after the relationship is over, many lyen dam years sa later, ta ka toujou rete egziste, that soul tie can still resist rann lavi moun nan mizerab, and exist and make the person's life miserable, e ouvè menm a manipilasyon. And even open to you Donk, aswè a, ban m manipulation. eksplike fenomèn So tonight, let me explain the lyen phenomenon dam par le sexe. of the soul tie through sex. Labib di konsa, gon nonm, The Bible says there's a man ah, m kwè yo te rele Amò, whose name was Ammon. Se te pami les Cananéens. He was among the Li Canaanites. te jwenn yon ti dam. He had met a young woman. Li te youn nan pitit Jakòb yo te rele Dina. She was one of the children of Li te Jacob wè named Dina. Dinah. He saw Dinah. Epi li te vle Dina. And he wanted, desired Oubyen li te Dinah. renmen Dina. Or he was in love with Dinah. Olye li pran tan Instead of waiting, pou l al pale ak Dina, take the time to speak pou with l file Dinah, Dina, to court pou l Dinah, apwoche Dina, to approach Dinah, li veye tann he waited till the time pandan Dina ap mache. while Dinah was walking. Yon jou li plonje sou li One day he went into her e li vyole Dina. and he violated Dinah. Nan Jenèz chapit 34, In Genesis 34, le verset 3, verse 3, dans la version Darby, out of the Darby version, gade kisa Labib di ki pase look at what the Bible says happened aprè l fin vyole Dina. after he violated Li Dinah. antre nan relasyon seksyèl avèk He Dina. had a sexual intercourse Labib with di Dinah. son âme The Bible says his soul s'attacha Fasted à Dina, on Dinah, fille de Jacob. The daughter of Jacob. Son âme And his soul s'attacha fastened à Dina. On Dinah. Menm moman The same li instant kouche avèk Dina, that he had li sex with vyole her, Dina. he violated Menm with her, moman, the same moment, nanm li his soul atache fastened avèk Dina. To Dinah. Sa vle di gon lyen dam That means a soul tie ki kreye. Was created. E se evantyèlman lyen dam sa And tou. it's eventually that soul tie, E rezilta the result of it, ki pral mennen à la mort de cet homme. That would lead to the death of that Donk, young man. le sexe, So sex li kapab kreye can create yon lyen dam. A soul tie. E nan tout relasyon, And of all nan tout relationships, entèraksyon imèn, and of all the human interactions, se le sexe it's sex ki kreye le lien d'âme le plus fort. That creates the strongest soul tie. Menm pi fò ke manman, papa, etc. Even stronger than those of the Lè parents, Labib ap etc. pale nou de lyen dam When the Bible's talking to us about soul ki ties kreye atravè le sexe, that are created through sex, li montre nou ke lyen dam it sa, shows us that that an soul tie, reyalite, in reality, li pa sèlman touche lam, it doesn't only touch the men soul, an reyalite, li touche toutes les dimensions de l'homme, but truly it touches all the dimension of man, fizik e espirityèl. Physically and spiritually, I enkli lam. Which includes the soul. Donk, nan legliz de Korent, So in the church of Corinth, te gon pwoblèm. There was a problem. Kote gen moun ki t ap viv nan imoralite seksyèl. Where there are people that are living in sexual immorality. Genyen ki te menm ale wè des prostituées. Some of them even went to see E lapot prostitutes. Paul ap ekri yo And the Apostle Paul was writing pou l to them eksplike yo to explain to them kòman al an afè avèk yon pwostitiye. How dealing with prostitutes Se pa sèlman yon debòch seksyèl, was not only sexual debauchery, men an reyalite se pwofane le temple de Dieu. But truly was the profanity of the word Donk, of God. lè lapot Paul ap ekri, When the Apostle Paul was writing, men sa l di nan 1 Korentyen, here's what he said in 1 chapitre Corinthians 6, chapter 6, les versets 15 à 17. Verses 15 through Men m pral 17. bezwen ke ou souliye But I want you to underline twa bagay three things ki enpòtan nan tèks la. That are important in this Tout text. d'abord, l'apôtre Paul dit, ann nou li First ansanm, off, the Apostle Paul said, let's read ne together. savez-vous pas que votre corps, Do you not know that your bodies, vos corps your bodies, sont les membres de Christ? Are members of Christ? Prendrai-je donc Shall then I les take membres de Christ the members of Christ pour en faire to make les membres d'une prostituée? them members of a harlot? Loin de là. Far be it from that. Verset 16. Certainly not. Verse 16. Ne savez-vous pas Or do you not know que celui qui s'attache that he who is joined à une prostituée to a harlot est un seul is corps one body avec elle? With her? Car il est dit, For it is said, les deux deviendront une seule chair. The two shall become one flesh. Verset 17. Verse 17. Mais celui qui s'attache au Seigneur But he who is joined est to the avec Lord lui un seul is esprit. one spirit with him. Note twa bagay tèks la di la. Notice three things the text says. Labib di lòm gen twa pati. The Bible says man is tripart being. 1 Thessaloniciens chapitre 5, verset 23. 1 Thessalonians 5, verse Jwenn vèsè 23. sa pou mwen. Find that verse 1 for me. Thessaloniciens 5, verset 23. 1 Thessalonians 5, Lapot verse Paul di 23. konsa que le Seigneur The Bible says the Lord kenbe ton être tout entier keep your whole being irrépréhensible. Irreprehensible. Epi l di konsa que le Dieu de paix vous sanctifie entièrement. Now the God of peace himself sanctify you Sa wholly. vle di ton être That tout means entier. your entire being. E l eksplike kisa ki ton être tout And he entier. explains what your entire being Li means. di votre He esprit, says your whole spirit, votre âme your soul, et votre corps. and your body. L'homme, Man, dans sa totalité, and his constitution, li gen twa pati. He has three parts. Li gen lespri, He has the spirit, li gen lam, he has the soul, li gen le corps. He has the body. Grégory kanpe la, The Gregory se standing here, kò a w ap gade. You're looking at his body. Men Grégory se twa. But Gregory are three. Menm jan Latrinite se twa. Just like the Holy Trinity Grégory are an three. reyalite se twa. Gregory in Donk reality gen is Grégory three. kò There's a Gregory body ki devan w lan, that's standing men before you. anndan Grégory kò la, But inside of gen de Gregory lòt body, Grégory ankò. there are two other Gen Grégory lam, There's a Gregory e gen soul, Grégory espri. There's a Gregory the Est-ce qu'on spirit. est ensemble, Are chers we amis? together, dear friends? E se twa Grégory sa yo Those are the three ki Gregories konstitye l'être entier. that constitute the Esprit, entire being. âme et corps. Spirit, soul, and body. Donk, remake la, So notice here, lè lapot Paul ap pale de nonm sa ki t al nan pwostitiye a, When the Apostle Paul was talking about the man remake that li went to the itilize twa prostitute, fraz ki enpòtan. Notice he used three Ann nou phrases that retounen are nan tèks la. important. Let's go back Li to di, the text. èske ou pa rann ou kont He says, have you not ke noticed lè w al fè avèk yon pwostitiye, that when you're dealing ou with a fè prostitute, avè l un seul corps? You become one body with her. Apre sa, li di une seule chair. And then he says one flesh. Ki menm bagay nan tèks la avèk lam. The same thing in the Apre sa, li text di of soul. un seul esprit. And he says one spirit. Sa vle di, lè yon moun rantre nan relasyon seksyèl When someone goes into avèk yon intercourse moun, with someone, se pa sèlman kò it's not on your body ki atache ak moun nan. that is joined with the person. Kò w atache. Your body is joined. Nanm ou atache. Your soul is attached. Espri ou atache And your spirit is attached ak moun nan. with the person. Nan moman ke ou antre nan relasyon seksyèl. At the moment that you're having sexual intercourse. In other words, Relasyon seksyèl sexual intercourse se yon bagay ki plis espirityèl is something that's more spiritual ke fizik. than it is physical. Paske lè w antre nan relasyon seksyèl avèk yon moun, Because when you're having sexual intercourse with someone, se sèlman un tiers it is only one third ki fizik, that is physical, sètadi le corps. meaning the body. Men apre sa, gen deux tiers yo menm But afterwards, the two thirds ki pa fizik. that are not physical. Nanm ak nanm nan pa fizik. The soul and the soul are not physical. Espri a espri a pa fizik. The spirit to spirit are not physical. Are you with me? Kò a kò a fizik, men nanm a nanm nan pa fizik, espri a espri a pa fizik. The spirit and spirit are not physical. Donk, yon relasyon seksyèl, So sexual relationship se yon bagay ki bokou plis espirityèl is something that's much more spiritual ke l fizik. than it is physical. Èske n avè mwen jiska prezan? Are you with me so far? Donk, se sa k fè, lè moun pa jere seksyalite yo byen, does not well handle their sexuality, moun sa ka tonbe nan tout kalite de pwoblèm pogogo. The person can fall into all sorts of Paske gon entèraksyon ki ekstrèmman espirityèl. There's a very spiritual E l pa rann li kont de nivo de espirityalite. They don't realize the spiritual Ban m eksplike un peu plus en détail. Let me explain more in detail. Nimewo 1. Number one. Lè yon moun rantre an relasyon seksyèl avèk yon moun, ann kòmanse avèk le corps. Let's start with the body. When somebody goes into sexual intercourse Lè yon moun rantre an relasyon seksyèl avèk yon moun, when somebody enters in a sexual relationship with kò nou vin youn. Our bodies are united as one. Kò nou konekte. Our bodies are connected. Chè nou konekte. Our flesh is connected. Ògàn konekte. Our organs are connected. Sa vle di gon koneksyon fizik. That means there's a physical connection. Mentnan, atravè koneksyon fizik sa, Now, through that physical connection, gen diferan bagay ki pase. Different things happen. Pa egzanp, sperm, For example, epi ki sperm bay nesans a timoun. that gives birth to a child. E se yon bon bagay ke l ye nan sans sa. And it's a good thing in that sense. Ah, èske n avè m? Are you with me? Se yon bon bagay ke l ye nan sans sa. It's a good thing in that sense. Sepandan, However, sepandan, however, lè relasyon seksyèl mal jere, when it's mishandled, the sexual li ka koze yon pwoblèm. It could cause a problem. Ban m di sa. Let me say it this way. Piske relasyon seksyèl Since sexual relationship se yon bagay ki trè espirityèl, is something that's very spiritual, se sa k fè Bondye mete yon, li mete yon miray That's why God placed a wall, de pwoteksyon otou de li. A wall of protection around Li it. dwe fèt dans le contexte de l'alliance. It's supposed to be done in the context of a covenant. Poukisa Bondye di se sèlman nan le mariage Why does God say it's only in the marriage can you have sexual Paske relations? relasyon seksyèl trè espirityèl. It's because sexual relations is very spiritual. Maryaj la The marriage, mete yon, li mete yon fwontyè. It places a border. Li mete yon baraj. It puts a barrier. Li mete yon mi. It places a wall. Èske n avè m? Are you with me? Ki pwoteje w That protects you espirityèlman spiritually nan relasyon seksyèl. within the sexual Men relationship. lè yon moun antre nan relasyon seksyèl, But when somebody enters a sexual men l relationship, pa dans le contexte du mariage, but it's without the sexual marriage, tandis ke li plis espirityèl ke fizik, yet it's more spiritual than physical. Ou antre nan yon domèn espirityèl Now you've entered a spiritual san w pa gen domain pwoteksyon. without the protection. Èske nou konprann sa m ap di a? Do you understand what I'm saying? Donk, ou kòmanse wè potansyèl pou pwoblèm poko. Now you see the potential for the stubborn Men problems to avan n antre enter. nan espirityèl la, But before we touch on the spiritual, let's look at the physical. Lapot Pòl gon bagay li di. There's something the Apostle Paul said Pa rapò a moun ki rantre nan relasyon seksyèl in terms of those who enter hors sexual des liens du relationship mariage. outside of the Gade 1 Corinthiens chapitre 6, 1 Corinthians 6, le verset 18. Verse 18. Lapot Pòl di, The Apostle Paul says, Fuyez l'immoralité sexuelle. Flee sexual immorality. Car, remake, li di, For he says, tout autre péché every sin qu'un homme commet that a man does est extérieur is outside de son corps. his body. Tout autre péché All sin qu'un homme commet that a man est does extérieur is outside de son corps. His body. Mais que celui qui se livre à l'immoralité sexuelle But he who commits sexual immorality sins contre son propre against corps. His own body. Premye patikilarite The first de fònikasyon, particularity of fornication, adiltè, adultery, imoralite seksyèl. Sexual immorality. Labib di konsa, kaziman tout peche ou fè, The Bible says, basically, se yon all the peche sins you hors commit, du corps. They're outside your body. Men lè yon moun ap fè imoralite seksyèl, But when somebody commits w ap sexual peche immorality, kont pwòp kò pa w. You're sinning against your own body. E lè w ap plede peche kont pwòp kò pa w, And when you keep sinning against your own body, kòman l manifeste? How does it manifest? Li manifeste nan maladi seksyèl. It manifests in sexual Li manifeste diseases. sou fòm sifilis. In the form of Li syphilis. manifeste sou fòm gonore. In the form of Li gonorrhea. manifeste sou fòm èpès. And herpes. Li manifeste sou fòm tout lòt yo, All the epatit other B. Li hepatitis manifeste B. sou fòm sida. In the form of Donk, HIV yon moun AIDS. k ap plede kouche, Somebody who's Labib di, promiscuous. w ap peche kont pwòp kò The pa w. Bible says you're sinning against your own Èske nou body. ansanm? Are we together? Sa vle di ou ekspoze kò That means you expose your a body yon seri de bagay terib. to certain Men sa nou terrible konnen, problems. nou konnen l deja. But we already know these things. Se pa la le grand point. M That's p ap not rete what the sou big li. point. I'm not gonna Ann dwell rantre on nan it. dimansyon espirityèl. Let's go into the spiritual dimension. Nan relasyon seksyèl, In the sexual relations, gon inyon de kò. there's a union of the body. Gon inyon de kò There's a union of the body ki kapab fèt. that can happen. E moun ki mal jere inyon And sa, those who mismanage li the kapab union, ouvè pòt, kòm mwen di, it can open access doors, a vye I said, maladi. to bad diseases. Men ou menm k ap tande, So if you're listening to me, petèt si w te pran yon vye maladi, perhaps if you contracted a bad paske w te disease peche kont yon pwòp kò, because you sinned against your own m ta body, renmen fè w konnen, I'd like you to know genyen bòn nouvèl kanmenm. that great news anyhow. La bonne nouvelle, The great news c'est que la Bible dit, is that the Bible says, Mon âme bénit l'Éternel. Bless my soul. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Let everything that's in me Mon bless âme his holy bénit name. l'Éternel My soul bless et the Lord. n'oublie aucun de ses And bienfaits. forget not his benefits. Car c'est lui qui For pardonne it is he who forgives toutes tes iniquités all of your iniquities et qui guérit and who heals toutes tes maladies. all of your diseases. Si w gon vye maladi If ki antre sou ou, a bad paske w disease t ap came into you peche because you kept kont sinning Bondye, against e w God, t ap peche and you were sinning kont ton pwòp against kò, your own body, petèt yo ba w perhaps they kèlke gave you mwa pou a few mouri. months to M live. vle di w Bondye I sa, wanna tell you, si w this aksepte God, Jezi if sa you aswè a, accept this si w Jesus mande l tonight, padon, if you ask ou his kapab forgiveness, sezi you may be pou wè surprised Jezi non sèlman l to see padone not w, only would men ou Jesus kapab forgive wè you, Jewova but you can see Rafa Jehovah lonje Rapha men l sou will ou stretch his hand epi l over you geri and w. heal you. Si w konprann sa m di a, di glwa. If you understand what I said, say glory. Di glwa, glwa. Say glory, glory. Di glwa, glwa, glwa. Say glory, glory, glory. Le sexe. Sex. Le sexe. Sex. Se yon inyon fizik. Is a physical union. One flesh. Un seul flesh. Dezyèmman, Share. Secondly, se yon inyon psichik. It is a Sa vle di, psychic se yon union. Union de l'âme. It's the union of the soul. Oubyen yon inyon psikolojik, Or si w vle di l konsa. psychologically, if you want to say it that way, Ki egziste. that exists. Lè yon moun rantre nan relasyon seksyèl, When somebody enters non a sexual sèlman kò vin relationship, youn, not only is your body nanm one, ou vin youn. your soul is united. Mentnan, se sa k fè l di, les deux deviendront une seule chair. That's why he says the two will become one flesh. La chair, The flesh dans la Bible, in the Bible utilisée de deux manières. is used in two manners. Li kapab itilize It could be used de manière in naturelle. a natural manner. Lè le mot chair utilisé de façon naturelle, When the word li flesh is sèlman used siyifi naturally, kò it also means the body oubyen vyann. or the meat. Lè ou itilize l de fason natirèl. When you use it in a natural Men lè le sense. mot chair But when the word flesh utilisé de façon is spirituelle, used in a spiritual way, li siyifi lam. it means the soul. Sitou Especially lòske nanm sa when that soul an rebelyon pa rapò a Bondye. is in rebellion regarding Donk, si w God. gade youn nan yon vèsè rapidman, m ka ba ou. I can give you a quick Donk, verse. si w gade nan la vèsyon Darby, nan Psaume 63, vèsè premye, Psalm 63, verse kote 1 and 2 David out of the ap pale, Darby, when David was epi li speaking, di konsa, and he said, Oh Dieu, tu es mon Dieu. Oh God, you are my God. Je te cherche au point du jour. Early will I seek Epi gade you. kisa l di. Look at what it says. Li di, mon âme It says, my soul a soif de toi. thirsts for you. Epi kounye a l di, ma And it says, my chair flesh languit après toi. longs for Mon you. âme a My soif de soul toi. thirsts for you. Ma chair And my flesh languit après toi. longs after Tous les deux signifient menm bagay. Both means the same Sa se thing. sa yo rele yon paralelism sinonimik. That means synonymic Donk, sela vle di parallelism. se yon fraz That means it's a ke statement otè la di that the de author fwa, says twice, men l di l de diferan mannyè. but he says in a different way. Donk la, âme, So here the ap fonksyone is functioning kòm yon sinonim de chè. As a synonymous Donk, mwen di w sa pou di, So I tell you that to lè say, otè la di, when the author says, les deux deviendront une seule chair, the two become one sa vle di, flesh, l ap di, lè w al kouche avèk yon pwostitiye, says when you sleep with non the harlot, sèlman ou vin yon sèl kò, not only you become one body, men ou egalman vin une seule âme. But you also become one Sa soul. vle di, nan moman sa, That means at that moment, non sèlman kò nou konekte, not only is our body connected, nanm nou konekte. Our souls are connected. Gon union de pensée, There's a union of gon thought. union d'émotion, There's a union gon of union de emotion. Volonte k ap fèt. A union in the will being done. Mentnan, ban m eksplike w yon bagay. Now let me explain something to you. Ban m eksplike w yon bagay Let me explain k ap pase something to you. nan relasyon seksyèl. That's happening through sexual relations. Alò, avan m eksplike w sa, ban m ba w yon ti background. Before explaining, let me give you a background. Gon diferans There is a difference entre le cerveau between the brain et l'intellect. And the mind. OK? All right. Le cerveau, The brain, your brain, et l'intellect. And your intellect, Mind. Which is your mind. Sèvo The brain avèk entèlèk ou, and your intellect, pa menm bagay. They're not the same thing. Le cerveau The brain se situe dans le corps. Is there in the body. Mais l'intellect But the intellect, the mind, se situe dans l'âme. Is situated in the soul. Le cerveau The brain se situe dans le corps. Is situated in the body. Mais l'intellect But the mind se situe dans l'âme. Is situated in the C'est une soul. Faculté de l'âme. It's a faculty of the soul. Donk, de bagay sa yo, So those two things, yo konekte, they're connected, men yo pa menm. But they're not the same. Donk, ban m fè w konprann. Let me M help you sonje, understand. I remember m gen yon pastè. There was a pastor. Mwen te byen avè l, c'était un pasteur. I was friend with. He was a pastor. Il était un psychiatre. He was a psychiatrist. Epi li te egalman yon neurochirurgien. He was also a neurosurgeon. Epi li te nan ministè délivrance. And he was in the ministry of deliverance. Epi misye di m yon lè l gen yon pasyan And one day he said he had a patient ke l te oblije fè operasyon. Who he had to do surgery on. Epi l di konsa, And he said, lè l al fè pasyan operasyon, when he did the surgery on the patient, li di konsa, li te oblije koupe tout devan sèvo pasyan. He said he had to cut all the front part of the brain. Donk, li di lè l koupe tout devan sèvo pasyan. When he said when he excised the front part of the brain of the Li di konsa, bon, pati sa enpòtan. He says that part is Li important. kontwole mouvman konsyan de l'homme. It controls the movement and conscience Donk, li of the di, person. demen, lè m vini, He says the next day when I come, apre m fin retire mwatye sèvo misye, after I remove half of his brain, m ap jwenn misye an tatat. I'm gonna find him a vegetable. Chèz. He's gonna be in a chair. Paske m koupe mwatye sèvo. Because I cut half of his brain. Li di apre l fin fè misye He said operasyon, after he did the surgery on the guy, demen maten lè l vini, the next day when he came, li jwenn misye k ap li yon jounal. He found the man reading a Epi l di, newspaper. "Doctor, how are you?" He says, "Doctor, kòman w ye?" Misye di l sezi. He says he was shocked. Donk, li vin rann li kont de yon bagay. He came realize something. The mind. Intellect la. The mind. Intellect la. L'intellect The intellect, n'est the pas le mind cerveau. is not the brain. Sa vle di, menm si l koupe mwatye That means sèvo a, even if he cuts half the brain, le fait que l koupe sèvo a, the fact that he cut the brain pa vle di l koupe entèlèk la. doesn't mean that he cut the intellect, the Donk, yon mind. moun gen dwa gon pwoblèm nan sèvo, Somebody may have a brain problem, men entèlèk li ap fonksyone byen. but the mind is still functioning well. Konsa, yon moun gen dwa, In the same way, sèvo l ap fonksyone byen, somebody's brain might be functioning well, men mind li pati lontan. but the mind is gone. Èske nou konprann sa m ap di a la? Do you understand Entèlèk what la I'm saying? pati lontan. The mind is Li gone fou long ago. lontan. He's crazy Men si w al long ago. mete l nan bagay, w ap wè sèvo l ap fonksyone. If you put Men him si w in moun MRI, totalman fou. but he's totally Kote crazy. foli a Where sitiye? is the crazy Se situated? pa nan sèvo a. It's not in the brain. Se nan la. It's in the soul. Èske nou avè m? Are you with me? All right. All right. Ban m ba w relasyon Let me talk to you about relationship. e ant le cerveau et l'âme. The correlation between the brain and the soul. Le cerveau, The brain, l'âme, le cerveau, se tankou yon chofè avèk yon machin. The brain is like a driver in a car. Machin nan, The car se sèvo a. is the brain. Men chofè But the driver k ap kondwi machin nan, driving the car, se li menm ki mind la, that's the mind oubyen entèlèk la. or the intellect. En d'autres termes, entèlèk In la, other words, the mind, li itilize sèvo a pou travay. it uses the brain to work. Èske nou avè m? Are you with me? Men se pa li menm an li menm But it is not ki in mind la itself kòm tèl. that's the mind Est-ce qu'on est per se. ensemble? Est-ce qu'on Are est you with ensemble? me? Are you with me? Mentnan, pa kont, Now, on the other hand, menm si yo pa menm bagay, even if they're not the same thing, gen kèk fwa, si m ap gade yon machin, there's some times when I look at a car, m gen dwa pa ka wè driver I may not be able to see the driver. Menm jan m pa ka wè lam. The same way I can't see the Paske l soul envizib. because it's invisible. Men a Apati de konpòtman machin But nan, apart from the behavior of the car, I can have an idea de sa k ap pase driver ke m pa wè. of what is happening to the driver I can't see. Are you with me? On moun gen dwa ap kondwi yon machin. Somebody might be driving a car. M gen dwa pa wè chofè a. I may not be able to see the driver. Men jan machin nan ap vire. But the way that the car is turning M di moun sa ap dòmi sou volan. that person is sleeping behind the wheel. Èske nou avè m? Are you with me? Jan machin nan ap kondwi. The way the M ka di moun sa se pa dòmi l ap dòmi, sanble l sou sou volan. The driver is not sleeping, he is M ka di moun sa sanble yon moun ki fache dèyè volan. The driver might be angry behind the wheel. Apati de machin nan, Apart from the car, menm si m pa ka wè driver even if I can't see the driver, m ka gon sètèn konesans. I can have certain Èske nou antann sa? M pral yon kote avè w. Èske w avè m? M pral yon kote avè w. Mentnan, poukisa m eksplike w sa? Why do I explain this to you? Mwen eksplike w sa. I explain this to you Pou vous expliquer sa k ap pase. To explain to you what's happening. Lè gen relasyon seksyèl. When there are sexual relations. Lè gen relasyon seksyèl When there are sexual antre de moun, between two people, gon inyon dam ki fèt. There's a soul tie that's happening. Lamedsin, Modern medicine, lasyans, science, pa ka wè sa k ap pase nan nanm lan. Cannot see what's happening in the soul. Lè gon relasyon seksyèl k ap fèt. When a sexual relationship is happening. Men lasyans ka obsève sa k ap pase nan sèvo a. Science can detect what's happening in the brain, Sa k ap pase nan kò a. What's happening in the body. E sa k ap pase nan sèvo a And what's happening in the brain ka ba w yon ide can give you an idea de kisa k ap pase nan nanm lan. of what's happening in the soul. Èske nou ansanm jiska prezan? Èske sa klè jiska prezan? Is that clear so far? Ban m ba w kèk ide de sa k ap pase nan sèvo yon moun. Let me give you some idea what's happening nan moman relasyon seksyèl. At the time of sexual intercourse. Nan moman relasyon seksyèl. In the time of sexual intercourse. Kò yon moun, kò yon moun bay yon sibstans. A person's body Yon sibstans chimik. A chemical substance. Ke yo rele oksitosin. That they call oxytocin. Oksitosin nan, kisa l fè? What does oxytocin do? Yo rele l the cuddle hormone. Sa vle di, òmòn ki renmen w fè, lè òmòn sa a relache nan kò a, When that hormone is released in the body, li gen tandans fè moun nan gen yon atachman fizik, gen yon atachman emosyonèl pwofon avèk moun nan. There's a deep, profound relationship attachment Li gen tandans favorize konfyans. It tends to trust, Li gen tandans fè w apwoche de moun sa. It makes you get closer to the person. So, oxytocin, yo rele l the super glue, the emotional super glue. Emotional super glue, that's what they call it. Mentnan, moun ki marye yo, m pa vle antre nan kèk detay, yo konnen lè bagay la fin byen pase, epi gon jan ou pran kòmè a, ou rale kòmè a, m pa bezwen antre nan twòp detay, epi kòmè a gon jan l apwoche bò kote w, li santi fò l pi pre w fizikman, men gon bagay ki relache nan kò a, ki fè w gen anvi vin pre moun sa. Èske n avè m? L ap fèt dans le corps, It's happening in the men l ap reflete yon bagay k ap fèt dans l'âme. But it's reflecting something happening in the soul. On lòt sibstans ki relache, Another hormone that's released, se yon bagay yo rele vasopressin. They call it vasopressin. Li, kòman m te ka di sa, hein? How can I say this? Li fòtifye It strengthens l'instinct de loyauté. The instinct of loyalty. Li fòtifye It strengthens l'instinct de protection. The instinct of protection and Sitou yon gason, gason an gen pi plis, li pouse gason sa a pwoteje dam sa bokou pi plis. To protect his woman more. Donk, sa relache nan relasyon seksyèl. That's released through the sexual Yon lòt bagay ki ekstrèmman enpòtan ankò, li menm sa ekstrèmman enpòtan, dopamine. Dopamine. Dopamine, se lè l relache, se yon sibstans fizik, lè l relache, li ba w yon sansasyon de plezi. It gives you sensation of pleasure. Se dopamine ki ba w bon relasyon, sansasyon de plezi nan relasyon seksyèl. E piske l ba w yon sansasyon de plezi, se li menm ki fè w anvi di, let's do it again. Ann nou fè l ankò. Let's do it again. Se li menm ki mete l sou repeat. Men menm dopamine sa a, lè yon moun pran, lè yon moun pran dwòg, lè yon moun pran kokayin, kò l relache dopamine tou. Lè l pran meth, lè l pran yon seri de bagay, alkòl, kò l relache dopamine tou. Se sa k fè yon moun li ka adikte oubyen adone o sèks, menm jan l ka adone o kokayin. Just like it be addicted to cocaine. Èske nou konprann sa m ap di a? Do you understand what I'm saying? Men toule twa bagay sa yo, But all of those three things, lè yo relache, when they're released, kisa yo fè? What do they do? Se nanm yo, It's their soul. se nanm yo k ap konekte. It's their souls that are Lè nanm yo ap konekte, When the souls are li entwined, manifeste fizikman it manifests nan physically kò la, in the body, nan brain in the brain, ebyen, nan san, In the blood, etc. Li manifeste fizikman kòm de sibstans. Such as substances. Èske sa nou tande sa m ap di la? Do you hear what I'm saying? Dopamine, vasopressin, etc., etc. etc. Se nanm yo k ap konekte. It's the souls that are being entwined. Epi kounye a, reflè a ap parèt nan kò. Now the reflection happens in the body. Kounye a, And now, ann nou swiv byen. Let us follow carefully. Kisa k ap pase? What is happening? Kisa k ap pase? What is happening? Se paske nan relasyon seksyèl, It's because through sexual relationships, gon atachman, there's an attachment, gon lyen dam, there's a soul tie, gon koneksyon pwofon k ap fòje. There's a profound connection being happened. Pou pwoteje w. To protect you. Letènèl di koneksyon sa, The Lord says that connection, sèlman fè l you can only do it anndan maryaj. Within the marriage. Paske si w pa fè l anndan maryaj, Because unless you do it inside the marriage, koneksyon sa ekstrèmman pwofon. That connection is so profound. Si w pa fè l anndan maryaj, If you don't do it within the marriage, e si w pa fè l avèk yon sèl moun, and if you don't do it with only one person, koneksyon sa, that connection, se pa lyen dam sa, that soul tie, paske ke tout sibstans sa yo ki relache, se pandan lyen dam nan ap fòme o nivo de lam. It's while the soul tie is happening at the level of the soul, Epi l manifeste dans le corps. And it manifests on the body. Mentnan, And now, lè ou gen yon moun ou marye, when there's someone you're married epi koneksyon sa ap fèt à l'intérieur du mariage, and the connection is happening within the marriage, with your husband, avèk madanm ou, with your wife, ou pwoteje. You're protected. Men ann nou di, But let's say li pa fèt dans le mariage. That it's not done inside the marriage. Ou rive jodi a, You go today, ou jwenn entèl, you find so and so, Thérèse, ou kouche avè l. And you sleep with her. Ou jwenn Jeannette, You find Jeanette, ou kouche avè l. And you sleep with her. Ou jwenn, m pa konnen, Magdala, ou kouche avè l, etc. 7, 8, 10. 6, 7, 8 partners. Premye bagay ki pral rive. The first thing that will happen, Nanm ou, your soul, li te kreye pou l konekte avèk yon moun. Was created to connect with one person. Kounye a nanm sa, And now that soul li konekte avèk sèt moun. Is connected to seven Li konekte avèk 10 moun. It's connected to 10 Li konekte avèk 21 moun. It's connected to 21 Li konekte avèk 74 moun. It's connected to 74 Gon pati konekte ak entèl. There's one part that's connected Gon lòt pati konekte ak entèl. Another part that's Gon lòt pati konekte avèk entèl. Another part Gon lòt pati konekte avèk entèl. Another part connected to Premye bagay, The first thing lyen dam that the soul tie avèk pakèt moun fè, and the other people do se konfizyon l ba ou. It gives you confusion. Ou pa wè moun k ap plede mache kouche. You ever seen people Ke gason, around, whether it's ke fi. Man or woman, Moun k ap plede mache kouche. The people who Ke gason, ke fi. whether it's man or Avèk woman, yon tan, over time, moun nan kòmanse sanble l dejwe. The person starts to look weird. Èske gen moun ki obsève bagay konsa? Moun nan gon tan l kòmanse l sanble li dejwe. An aprè yo di se dyab k ap manje l, yo di se zonbi yo voye dèyè l, yo di non, se le pwoblèm. Letènèl te fè nanm moun pou konekte avèk yon sèl moun, lè l konekte avèk 17 moun, gen konfizyon dan la. Confusion in the soul. Mantalman, Mentally, li destabilize moun nan tou kareman. It destabilizes the person all the way. Soudènman, w ap gade moun nan, gade kisa Labib di nan Osée chapitre 4, verset 11. Hosea 4, verse 11. Labib di konsa, The Bible says, la prostitution, prostitution, le vin, harlotry, le wine, moût and the wine font perdre le sens. The heart. Font perdre le sens. Gade nan kreyòl. Lose your mind. Kreyòl di, kreyòl la di, It says, nan sèvi lòt bondye, certain harlotry, fanm, the women, diven, wine, ak bwason, and beverages, yo pèdi tèt yo. They lose their minds, the good sense. Donk, premye bagay ki vin rive, So the first thing that happens se ke nanm sa, is that that soul, nanm moun sa, that person's soul, moun sa bati lyen dam the person builds a soul tie, seksyèl, sexual soul tie, avèk yon pakèt moun. With many people. Li vin kòmanse afekte moun nan. It starts to affect the person. Stabilite l nan lavi. They destabilize them in life. Menm enstabilite l genyen o nivo relasyonèl la, The same avèk le tan, destabilization they have in enstabilite sa relationship, kòmanse manifeste nan yon pakèt domèn nan lavi. Over time, it manifests in different areas in their lives. Epi ou gade ou wè, li gen dwa yon jèn gason They might be a young man ki plen talan. That's very talented. Epi l annik chita ap mache nan fanm sèlman, nan fanm And sèlman, they're nan fanm just sèlman. Li pa regle womanizing, anyen. Womanizing. They Li pa can't do regle anything anyen. successful. Li gen No difikilte success. pou l fini lekòl. Si l fini lekòl, li pa travay. Si l ap travay, li pa regle anyen avèk lajan. Si l ap regle avèk lajan, bagay, bagay. Men ou gade potansyèl moun nan. Ou gade potansyèl moun nan. Sa l te ka regle nan lavi. Ou gade potansyèl jèn fi a. Sa l te ka regle nan lavi. Ou wè lavi l gaspiye. Their life is squandered. Èske legliz tande sa m ap di a, Is the church hearing what I'm saying? Lyen d'âme. Soul ties. Lyen d'âme. Soul ties. Donk, moun sa gen dwa marye. The person may be married. Yon moun gen dwa marye. The person may be married. Men an menm tan, But in the same token, pandan l marye a, while they're married, l atache avèk ansyen boyfriend they're toujou. attached to the old ex-boyfriend. Ansyen, donk, li la, men nanm li pa fin nan maryaj la nèt. But the soul is not totally Nanm li in the marriage. se 50% nan nanm nan nan maryaj la. 50% of the soul is in Men the gen marriage. 25% ki still avèk Ti Pouchon. Gen 10% ki still avèk Bernard. Gen 15% ki avèk bagay. Li pa la. Donk, moun nan nan maryaj la, men l pa fin la. Li la, se 50% ki la. The 50% of them is there in the marriage. De tanzantan nan nwit, li monte sou Facebook, epi l al tcheke, l ap tcheke Face, l ap tcheke paj Ti Bernard ke l kite depi 7 an. Paske li nan maryaj la, l pa ka bliye. Foto Ti Bernard la toujou. Ansyen tèks mesaj Ti Bernard te voye. Li pa janm, li mèt chanje telefòn, li pa janm delete yo non. Li nan Ti Bernard toujou, malgre l marye avèk yon moun. Li nan Ti Bernard toujou. Paske nanm li pa fin nan anndan maryaj la nèt. Nanm li yon pakèt kote. Li nan Ti Bernard nan bagay, li nan bagay, nanm li yon pakèt kote. Her soul is everywhere. Everywhere. Li nan maryaj la, l confuse, li pa konn ak kiyès li marye, li pa konn sa l ap regle, li pa konnen l se yon mè de fanmi, li pa konnen l se yon madan marye, li pa konnen l se yon manman pitit, li pa konnen l kon bagay bagay. Se yon moun ki confuse. She's confused. Paske nanm li pa fin la Because nèt. her soul's not totally there. M deklare, m ap di pwoblèm poko go di deyò. Pwoblèm poko go. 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 Stubborn problems, get out. Pa ka marye, sa fè 5 an depi w marye, lè w jwenn avèk ansyen zanmi w, kòman w wè Ti Bèna? Li manje? Kòman w wè l? Ou wè l pran pwa, ou wè l pèdi pwa? Sa w pèdi nan sa ki te mele, sa w bezwen konn nouvèl Ti Bèna? Sa w bezwen konn nouvèl Ti Bèna? Ou la, nanm ou dwe nan maryaj la. Nan maryaj la l dwe ye. Se pa nan Ti Bèna, Ti Bèna ale deja. Nanm ou bezwen. Your soul needs to be attached to your marriage. Yes. Vye kado Ti Bèna te bay. Old gifts given Mont by Ti Bèna te bay. The watch Eh, pale avè m non, linèt Ti Bèna te bay. Lè w rive yon kote, si w gade w pa ka jete vye mont lan, w pa janm ka mete l. Ou kenbe l lè w fin marye, w antre nan kay la, ou mete l yon ti kote nan klozèt la, bagay, bagay. Men vye mont lan, men jete vye mont lan. Si w pa ka jete l, sa vle di w gon lyen dam, ou gon lyen dam, ou gon lyen dam avèk Ti Bèna. Aswè a, ke l'épée de l'esprit koupe. Cut it. Gon lyen dam ki la toujou. There's a soul tie still there. Gon lyen dam ki la toujou. There's a soul tie that's still there. Yeah. Yeah. Donk, moun k ap kouche avèk diferan moun, Those who are sleeping around, li mete konfizyon dan it lam. places confusion in your soul. Labib di la prostitution fait perdre le bon sens. The Bible says prostitution La makes you lose your prostitution mind. fait perdre le bon sens. Prostitution makes you Li lose mete your konfizyon mind. nan nanm ou, It kòmanse puts pèdi sans ou. confusion in your mind and you start to lose your good Ou sense. kòmanse pa, ou pèdi jijman. You lose your good sense and good judgment. Dezyèm bagay, non sèlman li mete konfizyon nan lam. The second thing, not only is there Li mete confusion yon in the lòt bagay soul, ki rele, li mete osi fragmentation dans l'âme. It also adds fragmentation of the L'âme soul. The soul peut être fragmentée. can be fragmented. Nanm yon moun ka dechire. A person's soul can be torn apart. L'âme peut être déchirée. The soul can be torn Ou ka apart. gen fragman. You may have fragments. Non, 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 non sèlman, Not only, non sèlman, not only moun sa ka genyen nanm li kote l atache a diferan moun, can the person have epi a soul chak moun ap attached to rale l different yon partners, direksyon. every person Epi l fin confused. is putting him in different direction. They're confused. Men nan rale, nan rale tou, But in all the torn apart, gen moun ki ka tou pati avèk yon bout nanm. some people may take a piece of your soul. soul, yes. Wi, li pati avèk yon bout. Li pati avèk yon bout. Fragmentation de l'âme, fragmentation. Dans le monde spirituel, ou t ap bezwen wè gen moun, si l annafè avèk 21 moun, gen moun lè l prale l ale avèk yon zòrèy. Bon, lòt lè l prale l ale avèk yon bout nen, l ale avèk yon zòtèy, l ale avèk. Donk, si w t ap gade lavi w sur le plan spirituel, gen moun yo t ap gade nanm yo, yo t ap wè nanm yo manke pati ladan. Gade, gen chan payen fè. Se yon reyalite, wi. It's a reality. Konbyen moun ki konn tande mizik? How many people ever heard the song? Kòman mizik sa di? Every time you go away, you take a piece of me with you. Yon gran reyalite ladan. It's a true reality. Every time you go away, you take a piece of me with you. Se pa yon pati nan kò m. You take a piece of my soul. Ou pran yon moso nan nanm mwen. Sa se sa k rele fragmentation de l'âme. That's what you call a fragmentation of the soul. Gade nan Psaume 60, l'âme peut être fragmentée. Nan Psaume 7, lòske David ap pale de ènmi l yo, etc., li di, Éternel mon Dieu, en toi j'ai mis ma confiance. Li di, sauve-moi de tous ceux qui me poursuivent, délivre-moi. Epi, men kisa m vle w prete atansyon avè l. De peur qu'ils ne déchirent mon âme comme un lion qui en met en pièces. Crushing it while there's no delivery. Nanm yon moun ka dechire. A person's soul can be torn apart. Nanm yon moun ka fragmante. A person's soul can be fragmented. Yeah, nanm yon moun ka fragmante. A person's soul can be fragmented. Donk, gen moun ou fin rantre nan relasyon avè l. There are some people you go into relationship with them. Aprè w fin rantre nan relasyon avè moun nan. After having a relationship with a person. Lè l ale, When they leave, ou pa janm menm moun nan ankò. You're never the same person again. Moun nan santi l pa janm menm moun nan ankò. The person feels they're not the same anymore. E on dirè chak moun li annafè avè l, se tank li plis santi l ap pèdi nan li menm. L ap pèdi nan li menm. L ap pèdi nan li menm. Gon kote moun nan rive, menm tèt li l pa rekonèt ankò. They don't even recognize themselves anymore. Donk, gon bagay ki fò, Labib di. There's something powerful the Bible says. Fò m te fè w gade vèsè sa a. I'd have to have you see this verse. Nan Pwovèb. In Proverbs. Nan Pwovèb. In Proverbs. Nan Pwovèb chapit 16, on bagay konsa. Donk, I don't know if I give you here. Men nan le livre des Proverbes. In the book of Proverbs. La Bible dit, do you have it? Li di, celui ta, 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 est dépourvu de sens. Do you have the other version? Gade, gade anglè a. I don't know, do you have the Darby? Men gade l an anglè. Whoever commits adultery Nenpòt moun ki komèt adiltè, lacks understanding. Li manke bon sans. And look at what it says. And he who does it E moun ki fè sa, destroys li detwi his own soul. Pwòp nanm li. Celui qui commet l'adultère He who commits adultery destroys, li detwi pwòp nanm ou. Destroys his own Se sa k fè Letènèl di se dans le mariage. Relasyon seksyèl, mwen mete l pou l fèt dans le mariage. Lè w pa pwoteje pa le mariage, w ap prale pasi pala. Ou kanpe pandan w vivan, pwòp nanm ou ap detwi pandan w vivan. Soul is being destroyed while you're still alive. Donk, gen moun pwoblèm pongongon yo. There are some people, their stubborn problem Se nan lavi seksyèl yo. is in their sexual relationship. Lè lavi seksyèl yon moun pa kontwole, li bay tout kalite pwoblèm pongongon It gives you all sorts of stubborn problems. K ap detwi moun nan alenteryè. Destroying the person within. Konfizyon nan lam. Confusion in the soul. Fragmentation de l'âme. Fragmentation of the soul. Kote moun nan un peu partout. Where the person, a piece of them is everywhere. E yon lòt bagay ankò. And another thing still. Yon lòt bagay ankò k vin rive. That happens. Lè moun ap rantre nan relasyon seksyèl. When the person is having sexual En dehors des cadres du mariage. Outside the Li kouche ak moun sa, setting of the marriage. Sa, sa. And you're with this and that Ou sonje tout sa m sot eksplike w yo nan nanm. I've just explained to you about the soul. Lè yon relasyon seksyèl, When a sexual relationship, nanm yo vin atache. The souls are united and attached. Gon seri de bagay ki relache dans le corps There are certain things that are released in the body et dans l'âme and in the soul ki konekte moun sa yo ansanm. that Nan connect lam, the two partners. yo manifeste nan kò, In the body, yo manifeste they're manifested, tankou oxytocin, such as, ke m te pale w la, et cetera, et cetera. Diferan bagay different ki ede moun sa yo vin one. That helps the two become one. Kounye a, relasyon seksyèl, Now the sexual relations, yo ini nanm moun. They unite people's souls. So kounye a, So now, lè, ann nou di konsa, m pral kite moun sa, m prale. Let's say I'm leaving the person, I'm leaving. Ann nou di konsa, se yon glou. Let's say it's a glue. M vini, m klap. I attach. M kole ak moun sa. And I attach to this person. Apre sa, relasyon sa kraze, kounye a. And then that relationship is broken. M rache yon pati m ale. Now I pull apart and I go. Lè m ale, gon pati nan mwen k rete nan moun nan, gon pati nan moun nan k rete nan mwen. And the part of the person stays with me. Est-ce qu'on est ensemble? Are we together? Gon pati nan ou k rete nan moun nan, gon pati nan moun nan ki rete nan ou. Apre sa, w pran dezyèm moun, ou kole. Klap. Menm bagay la rive. On pati nan dezyèm moun nan rete nan ou, on pati nan ou rete. On twazyèm, tap, tap. Imajine w yon tep. Imagine a tape. Premye fwa w kole tep la, The first time you connect the glue, tep la fò. It's strong. Glue a fò. The glue is strong. Atachman an fò. The attachment is strong. Se sa k fè premye moun ou antre an relasyon seksyèl avè l. The first partner you go into sexual relationship with, Jeneralman, moun sa ou gen tandans trè atache a moun sa. Generally, you're very attached to that partner. Glue a fò. The glue is strong. Ou klap. You Epi ou remete yon dezyèm. Dezyèm nan pa osi fò. The second is not as strong. Twazyèm nan ou remete. The third, you Katriyèm nan ou remete. The fourth one, there's a place. Gon kote. There's a point. Glue a fini. The glue would be through. Gon kote. There's a point. Glue a fini. The glue would not stick. Sa vle di gen moun That means there's ki viv vi de debòch. Who live a life of debauchery. Sitou jèn ki la bezwen tande sa. Jèn ki la bezwen tande sa. Gen moun ki viv vi de debòch. There's some people who live a life of debauchery Pandan tout jenès yo. Living, all their youthful years. Lè w resi marye. When you're finally married, Pa gen glue k rete ankò. No more glue is left. Ou pa gen glue. You have no more glue. You have no more glue. Ou pa gen glue. You have no more glue. Tout emosyon. All Se te pou premye menaj la, dezyèm menaj la, twazyèm menaj la. By the time ou rantre, By the time you go into se tankou yon mò k antre, it's as if the yon bout bwa. A piece of wood. Ou la pou la. Emotionless. You're there just to be there. Ou la pou lavi. You're there for life. Ou la pou ka gon grenn moun. Just to be with a partner. Petèt si w ta tonbe malad, gon moun k ap kouri lopital avè w. Somebody's gonna take you to the hospital. Men w la. But you're there. There's nothing left. Pa gen anyen k rete. There's nothing left. Pa gen anyen k rete. Moun nan vin numb. The person becomes numb. Emotionally, Li pa gen the person becomes numb. Moun nan vin numb. Ou mèt di l I love you, sa pa di l anyen. Paske li tande 17 I love you k pa rete. 17 I love you that didn't stay. Li tande 17 I love you k pa rete. They heard 17 other I Ou di l I love you, sa pa di l anyen. Ou achte yon kat, sa pa di l anyen. Ou chante chan pou li, sa pa di l anyen. Paske l tèlman klap, klap, kole, dekole, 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 dekole. Glued, unglued, glued, unglued. And the soul? Donk, lè Bondye di gon seri de bagay, li di pa antre ladan. When God says there's some certain thing, don't go into it. M mete yon wonn, m mete yon mak, m mete yon kad, epi m di rete nan kad sa. And I say, stay within the border. Rete nan kad sa, Stay within the border with your wife. Men gon rezon. But there's a reason. Gon rezon. There's a reason. Gon rezon. There's a reason. Gen moun, by the time li pase yon pakèt diferan moun, There's some people, by the time they have several lè l rantre nan maryaj la, non sèlman l pa gen emosyon k rete, when they get in marriage, not only do they have no more emotions left, they have no more emotions left, men tout moun li te an afè avèk yo, rantre avèk yo nan maryaj la, the moment they get in the marriage, li marye avèk yon moun, they're married to one partner, men l antre avèk 17 moun. But they enter with 17 other partners. Wi. Yes. Memwa. The memories. Memwa moun sa yo. The memories of those partners. L antre avèk yo. They enter the marriage with them. Abitid. The habits. Ou konprann mwen? You understand? Wow. Wow. Oh, e pa konsa Ti Bouchon te konn fè l, non? That's not how Li te konn ouvè pòt pou mwen. He used to open the doors Ou konprann mwen? E Ti Bèna li menm, wow, Ti Bèna te fè bagay yon lòt jan. He did things Moun nan antre avèk 17 moun. The person come with 17 other partners. Sa vle di, gon pati there's a part nan relasyon l te gen ak moun sa yo, gon pati de moun sa yo l pran, li vin mete anndan maryaj la. And they bring into the Li pa janm ka satisfè. They can never be satisfied. Paske li pa marye avèk yon sèl moun. Because he's not married to just one person. Oubyen l marye avèk yon sèl moun, men gen 17 moun ki la. Gen youn li renmen jan l te ouvè pòt la, gon lòt li te renmen jan l te pale, gon lòt li renmen jan l te abiye, gon lòt li te renmen bagay, etsetera. Epi tout moun sa yo la. All the partners are in the marriage. Epi moun nan vin mizerab paske l ap mande yon moun pou l mezire a wotè 17 moun, pou l gen abitid 17 moun, pou l fonksyone. Li mizerab. Sa k fè sa? Paske l pa respekte lè Letènèl di konsa, kenbe la, kenbe la, men baryè mwen mete, kenbe la. Keep it within the barrier. Èske legliz tande sa m ap di a, Does the church hear what I'm saying? Yes. Moun ki respekte tèt yo. The ones who respect themselves, Moun ki respekte tèt yo. The person who respects themselves, Kò yo. Their bodies, Yo gen tandans, they have a tendency, yo gen tandans beaucoup plus heureux they tend to be more happy nan maryaj. In the marriage. Tank ou fè plis eksperyans The more experience you have avèk kò with your body deyò a, outside, plis li vin difisil pou the more ere nan maryaj. Difficult it becomes for you to be in the marriage, happy in the marriage. Paske there's a piece of a lot of people Paske gen yon pòsyon nan chak moun that you're bringing in. Ke w ap mennen nan maryaj la. Men m gen bòn nouvèl, m pa gen movèz nouvèl sèlman, m gen bòn nouvèl. Quelle est la bonne nouvelle? What is the good news? L'Éternel est mon berger. The Lord is my shepherd. Je ne manquerai de rien. I shall lack nothing. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il, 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 il restaure. Il restaure. Il restaure. Il restaure. Il restaure. Il restaure mon âme. Si gen konfizyon nan nanm ou, gon Bondye ka restore nanm ou. Si nanm ou fragmante, gon Bondye ka restore nanm ou. Si nanm ou diferan kote, gon Bondye ka restore nanm ou. Si nanm ou gen vye memwa ladan, gon Bondye ki ka rebati nanm sa. Si gen moun ki ta la avèk yon zòrèy, yon pye, yon je, Letènèl ka rebati. Rebuild you. Du moment ou rekonèt erè w, The moment you realize rekonèt fòt ou, you acknowledge ou konfese, your sin, you e ou di confess, Senyè, rebati. You say, Lord, rebuild Le Seigneur ka rebati The Lord ankò. can restore Li you. ka ba w kapasite pou renmen He ankò. can give you capacity Li ka to ba w love again. kapasite pou apresye ankò. He can give you Li ka ba w capacity to appreciate kapasite pou gen lanmou ankò. He can give you capacity Li ka ba w to kapasite lè moun di w I love you pou souri ankò. Somebody say, I love you, Letènèl ka smile. geri blesi The Lord can yo heal your epi wounds. restore. Restore. Si w konprann sa m di a, di If you glwa. understand what I say, say glory. Di glwa, glwa. Say glory, glory. Di glwa, glwa, glwa. Say glory, glory, glory. Yes. Gen moun ki la pou pwoblèm pongongon fini. There's some people for your Fò Bondye restore nanm ou. God has to restore your soul. Fò di, Seigneur, You have to say, Lord, mwen fè des erreurs dans la I've vie. made mistakes in life. Epi m santi bagay la afekte. And I feel this has L afekte affected me. nanm mwen. It affected M my santi m soul. vid I feel anndan. empty inside. M santi m gen difikilte konekte. I have M santi m gen difficulty difikilte fè moun I have konfyans. difficulty trusting people. M santi m gen difikilte lè moun fè m yon konpliman. When somebody M gen makes me a difikilte pou m pran l. I have difficulty Men m remèsye w accepting paske w it. se yon Bondye ki konn But I thank you because you're restore the nanm. God who restores Seigneur, my soul. restore mon âme. Lord, restore my soul. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Troisième et dernière dimension. Thirdly and last Troisième et dimension. dernière dimension. The third and last dimension. Le sexe, Sex se yon union de kò, is a union of the body, se yon union d'âme is a union of the soul, ki rele une seule chair, called one flesh. Se yon union d'esprit It's tou. a union of the spirit too. Paske l di, Because the Bible says, mais celui qui s'attache au Seigneur but whoever is attached to the Lord est un seul esprit avec lui. is joined with the Lord, is one spirit with him. Donk se sa k fè l t ap fè l konprann. That's why he was trying to help him Donk l ap di understand. konsa, He was saying, lè w an afè avèk yon pwostitiye, when you're dealing with a prostitute, nan moman relasyon seksyèl la, in the moment of the ou pa sexual sèlman vin yon sèl intercourse, kò, you're not only one body yon sèl nanm, or one soul, ou vin yon sèl espri. You become one spirit. Men si w atache au Seigneur, But if you joined yourself with the w ap Lord, un seul esprit you'll be one spirit avec le Seigneur. with the Lord. Donk, cela veut dire, So that means, prete trè atansyon a sa m ap di w la. E gen kèk pay very moun, careful attention se what la I tell you. deblokaj yo pral ye. There are some people, this is where your loosening will come. Le sexe, Sex, mwen di se pa sèlman yon union de corps, I said it's not only a union of the Yon union body, d'âme. a union of the soul, se yon union d'esprit. It's a union of the spirit. E And nan yon moman, in the moment, nan moman de relation sexuelle, in the moment of the sexual e se sa k intercourse, fè Paul te twouve se yon, e sa fè Paul te twouve se yon aberasyon total. That's why Paul thought it was an Pou yon moun aberration, al kouche yon a pwostitiye. complete aberration Se te for somebody to sleep l'aspect with harlots. spirituel ki te frape Paul. It was the Se te yon spiritual erè piece that grav, se te yon it was a aberasyon total. great mistake, totally. Paske nan moman Because at the moment ou antre an relasyon seksyèl avèk yon moun, that you enter into sexual relationship with someone, ou rantre an kontak you go into contact avèk divinite ki abite moun nan. with the divinity that indwells the person. Ou antre an kontak avèk divinite You go into the contact with the divinity ki abite moun nan. that indwells the person. Se sa k fè dans l'Antiquité, on avait ce qu'on appelait des prostituées sacrées. That's why in the olden days they used to have Les prostituées the sacrées, sacred harlots. C'était des prostituées qui travaillaient dans le temple. They were the prostitutes that worked in the Pour temples. entrer en contact avec la divinité, For you to get in contact with the divinity, ou te dwe kouche avèk pwostitiye. You should have slept with the harlot. E se pandan w kouche ak pwostitiye, It's while you slept with the harlot, ou antre an kontak ak espri a. You going in contact with that spirit. Se sa k fè jiska prezan, That's why just now, till dans le now, vaudou haïtien, in the Haitian voodoo, gen pwen pou yo bay yon moun. There's some initiations for Gen people to bagay pou yo get. fè moun nan. There's some things they Fò do to the person. ongan kouche ak moun nan. The witch doctor has to sleep with the person. Se pa sèlman yon bagay l ap pase sou moun nan. It's Gen not k fè l pou something sa. that some people Men do it, they're just passing on the person. Gon aksè yo But bezwen there's an access nan they need lespri moun nan. in the person's spirit. Se atravè relasyon seksyèl la It's pou l through pase. the sexual intercourse it will go through. Gade nan Labib nan Nonb chapit 25, Look at Numbers 25, les versets 1 à 3. Verses 1 through 3. Verset 1 à 3. Verses 1 through Ah, 3. m ap mete w nan kontèks la rapidman. Let me quickly put you in Labib context. pale de Israël The Bible talks about Israel ki t al antre an debòch avèk les filles de Moab. Who went into debauchery with the Ou women of sonje Moab. lè Balaam Remember Balaam t ap eseye modi Israël, trying to kill li pa t ka Israel. modi Israël. He couldn't curse Israel, rather. Donk kounya, And now, Balaam te bay Balak konsèy. Balaam Li gave te di, Balak a, ou eseye an modi advice. Israël ou pa kapab He paske said, Bondye ap pwoteje l. You tried to curse Sèl Israel, jan you pou could, ta because God would protect them. retire pwoteksyon an, The only way to remove that se pou ta protection voye yon pakèt fanm is to vin kot mesye yo, send many women to the epi pou men nèg yo al kouche ak medam and yo. for the Israelites to sleep with the Si y al women. kouche ak medam yo, If they pwoteksyon Bondye ba yo a, y ap pèdi l. If they sleep with the women, the protection E God se gave them, konsa they will lose Moab it. te voye yon pakèt fi al kouche That's why nan kan, the epi Moabites nèg yo sent many kòmanse women. al kouche avèk medam yo. And the men started to sleep with the women. Men kisa m ta renmen w remake nan vèsè a. Here's what I want you to Ann nou notice li in the verse. ansanm. Let's read together. Labib di konsa, Israël The Bible says, and Israel demeurait à Sittim, abode in Shittim, et le peuple commença à se livrer à la débauche. And the people began to commit fornication. Fransè a di, anglè a di in fornication. Now, fornication. Se livrer à la fornication Committed to avec les fornication filles de Moab. with the daughters of Moab. Epi gade vèsè 2 a. Look at verse 2. Elles invitèrent, And they invited, elles invitèrent le peuple they invited the people au sacrifice des dieux. to the sacrifices of their God. Et le peuple mangea And the people ate et se prosterna devant leur Dieu. and bowed down before Epi their gade kisa l God. di. Look what it Li says. di, et Israël And Israel s'attacha joined himself à Baal Péor. to Baal Peor. Lè yo voye pwostitiye yo, When they sent their prostitutes, epi mesye yo kòmanse al kouche avèk pwostitiye yo. And the Israelites start to sleep with the prostitutes. Atravè Through, pwostitiye yo, through the prostitutes, yo atache. They joined. C'est pourquoi l'homme That's why quittera man son père will leave et his sa father mère and his et mother s'attachera and will à sa cleave femme. to his wife. Lè yo kouche ak medam When yo, they slept with yo the pa women, atache ak pwostitiye they yo. joined Labib with di yo the prostitutes. atache The Bible says ak they attached Baal, with Baal Baal Péor, Peor, ki yon demon. Which is a demon. Yon demon. A demon. Atravè pwostitiye yo, Through their prostitutes, yo fòme they formed lyen dam a soul tie dirèkteman directly avèk demon ki te sou medam with the demons that were on the women. Sa vle di, That means, e sa k fè Paul di, that's why Paul said, kòman ou ka fè pran how could you take le temple du Saint-Esprit, the temple of the Holy Spirit, les membres the de Jésus-Christ, members of Jesus Christ's li di pou body, al fè l tounen manm yon to pwostitiye. make it members of the prostitute? Li di, li pral di pli ta, ki rapò ki genyen What ant tenèb rapport ak limyè? is there with light and Ki darkness? rapò ki What genyen rapport is there ant Kris avèk between Belial? Christ and Paske Belial? lè w al kouche ak moun sa yo, Because when you sleep with those people, se tankou ou pran Kris it's as if you epi w took ap Christ mele l avèk Satan. and you Se blend it de with Satan. divinite diferan. They're two totally different divinities. Donk, lè So when, yon moun kouche avèk yon moun, when somebody sleeps with someone, other gon people, inyon espirityèl ki there's fèt, a spiritual union that's made. Ki fè ke, That makes that, espri sa that spirit, vin gen aksè, ou gen aksè ak espri sa, you have access to that spirit, espri sa vin gen aksè avè w. And now that spirit has access to you. An dòt tèm, ban m di l konsa. In other words, let me say it this way. Yon timoun gen dwa fèt legliz. A child might be born in church. Li pa janm al nan yon seremoni vodou nan vi l. And they never went to Li pa janm al nan peristil yon fwa nan vi l. And they never went to a voodoo shrine in their life. Epi li tonbe damou yon nèg. And they fall in love with a woman, a man. Ki pa sou Bondye. Who doesn't care about God. K ap mache lakay yon ougan. Who's going to witch doctors' places. Nan moman l kouche avèk misye, At the moment she sleeps with the man, that bed tounen yon peristil. Becomes a voodoo shrine. Tounen yon peristil. It becomes a shrine. Sa vle di manmzèl se yon peristil paske misye, kèlkeswa lwa ki sou misye, that's on him, nan moman relasyon seksyèl la, espri pa manmzèl avèk espri lwa, yo konekte. They're connected. Donk sa fè, So that means espri sa ka sòti sou misye, epi l transfere sou pitit la, sou madanm nan, oubyen sou mesye a, oubyen sou moun nan. Or on the person. Epi w gade w wè, And you notice and see bagay ou pa t janm montre l, epi w gade w wè lwa ap danse nan tèt jèn fi sa oubyen jèn gason sa. That spirit is Kote l pran l nan relasyon seksyèl la? Where did she get it? From the sexual intercourse. Li atache a Baal Peor. She's joined with Baal Atravè le sexe. Through sex. Baal Peor gen aksè. Baal Peor has the access now. Èske nou avè m? Are you with me? Atravè lyen dam nan. Through the soul tie, Baal Peor gen aksè. Baal Peor has access. Donk gen moun pwoblèm pongongon yo. There are people, there are stubborn problems. Li gen pou l wè avèk gestion de la vie sexuelle. Has to do with their sexual management. Gestion de la vie sexuelle. The management of their sexual life. E m pa menm rantre dans le fait que And I didn't even get into the fact that moun ki nan mistik. That those who are in the mystical sex, Gen moun ki nan mistik. There are people who are in the mystical Ki gen konesans mistik. Who have the knowledge of the mystical. Depi w kouche avèk yo yon fwa. When you sleep with them once. Depi w kouche avèk yo yon fwa, w ap rete konekte ak tach a mwen. L ap rele w vin jwenn li lè l vle. That spirit will call you, draw you to him whenever it wants. Atravè lyen dam nan. Through that soul tie. Gon jèn fi, des années de cela, m sonje m te rankontre. Many years ago, I Bon, ki te vin legliz la menm, ki te mande n priye pou li. She even came to the church and asked Li te an afè avèk yon mesye. She was dealing with a man. Li te pase yon nwit avèk yon mesye. She spent the night with a man. Epi gon lè eleman rele l. And there's a guy, the guy called her. Eleman rele l. The man called her Epi l di konsa, and he said, M ap vin vizite w kounye a. I'm gonna come by your house now. Epi l di pandan, And she says, while, pandan l nan telefòn nan, while she was on the phone, l ap pale avèk misye. She was talking to the man. Pafen ki te sou misye lè l te rankontre l la. The cologne that was on him when she met him, Soudènman, suddenly, pafen an the cologne ranpli tout espas kote l te ye nan kwizin li an. Filled the space where she was in her kitchen. Sa vle di, That means, sa vle di vwayaj astral, that means the astral konesans, travel, koneksyon ap fèt the connection atravè was lyen happening an. through that link. Manmzèl isi. She was here. Misye annik rele l. He just called her. A, kareman, next time nou wè manmzèl. The next time we saw her, Se, m kwè, 6 mwa pli ta. It was 6 months later. Lè manmzèl parèt, li sanble yon moun ki te nan yon lòt mond. She looked like she was in a different world. Li fèmen nan yon kay, li vin tankou yon moun yo te kidnape, yo te bagay, li pa janm sòti, fanmi l pa konn kote l ye, pa gen pèsonn ki konn kote l ye, li fèmen nan yon kay. Gen moun ki manipile, manipile atravè. Who are manipulated through soul ties. Yon moun ka gen lyen dam. Somebody may have a soul tie. Atravè espri. Through the spirit. A espri k ap kouche moun nan dòmi. Spirit Ou ka bati yon lyen dam avè l. People at night, you may have build a soul tie with them. Gon dam, Pastè Itiola There's a woman te pale de li nan Queens. Pastor Itiola Se Pastè Itiola ki te priye avè l. Pastor Itiola Manmzèl nan nwit. At night, she said, Li pran plezi l. She was, it was her Lajounen l p ap fè anyen mal. At day, during the day, she was doing nothing wrong. But at pa gen moun ki wè, pa gen moun ki konnen. Nobody knows. Lekòl lage. Things were going wild. Donk, manmzèl lakay li. Now she was at home. Li marye. She was married. Men gon moun k ap plede, et cetera. Somebody Vin kouche avè l nan dòmi. And having sex with her at night. E bagay la bon pou manmzèl, li pa janm chase l. Lyen dam nan la. Yon jou, One day, li nan New York. She was in New York. Li nan New York. She was in New York. Epi, li vin santi l pa ka rete nan maryaj la ankò. She felt she couldn't stay in the marriage any longer. Li di fò l leve kite maryaj sa. She said she had to leave the marriage. Epi manmzèl leve, li pran afè l, li pa konn kote l prale. She took her belongings, didn't know where she was Manmzèl al yon kote, She went to a place. l annik pran, l al yon kote Manhattan. She went somewhere in Manhattan. Yo rele 34èm. They called the 34th. Epi manmzèl annik al 34èm Manhattan, li pa konn kote l prale. Epi gon bis. Didn't know where she was going. There was a bus. Gon bis ki parèt devan l, manmzèl pran bis la. She got on the bus. Epi bis la pral Washington. And And the bus was going to Li leve pou l al Washington. Washington. Lakay kiyès li prale, li pa konnen. Li just santi l pa vle la. She just didn't feel like staying anymore. Lè manmzèl rive Washington. When she got to Washington, Epi l desann bis la. And she got off the bus. Lè l desann bis la. When she got off the bus, Li jwenn yon moun k ap tann li. She found somebody waiting on her. Epi mesye a di, epi mesye a di manmzèl, And the man told her, Hey, welcome. Bienvenue. Kounye a manmzèl di welcome, li di kiyès ou ye? M pa konnen w, kiyès ou ye? Paske l sezi. Paske l konnen l pa t gen randevou a pèsòn. Menm li menm li pa konn kote l t ap prale. Li konnen l pa gen randevou a pèsòn. Donk li di kiyès ou ye? Nou pa t gen randevou ansanm. Mesye a di, m se mesye k konn vin kouche w nan rèv ou a. I'm the man who used to sleep with you in your dreams. M se moun ki konn vin kouche w nan rèv ou a. I'm the one who has sex with you in your dreams. Manmzèl tèlman panike, manmzèl kouri, li mande pye l sa m te manje m pa t ba l gou, l kouri, l retounen nan bis la ankò, li pran bis la, l retounen New York. She went back to the bus and went back to New York. Lè manmzèl tounen New York, li desann bis la, li jwenn menm mesye a ankò ap tann li nan New York. Waiting for her in New York. Se sa k fè manmzèl t al jwenn pastè Itiola nan Queens, li mande l pou priye pou li pou delivrans. Lyen dam seksyèl se bagay ki fò, ki ka bay tout kalite de pongongon. M ap rakonte w yon dènye bagay, nou pral rantre nan lapriyè. M sonje dèzane de sela, m te ann Ayiti. M te ann Ayiti. Lè sa pastè Jean Marie Désir Delma 17 te an vi. Epi m t al preche pou pastè Jean Marie Désir. Epi m tande yon gwo bri. E bagay sa yo, ki sa l ye? Yo di gon fanm ki fè, gon fanm ki fè 50 an ap vole lougawou. There was a woman who spent 50 years flying as a witch. Kounye a manmzèl di l bouke vole lougawou. She said she was tired of flying as a witch. Li vin konvèti. She got saved. Li ta renmen bay Bondye lavi l paske l bouke. She wanted to get saved because she was tired. Donk, l ap vole lougawou She was flying as a depi l tou piti. Since she was very little. 4 an bagay l ap vole lougawou, l bouke avè l. 4 years old. She was tired of that. Donk, lè yo vin rakonte m bagay la, mwen menm m te konn toujou tande pale de fenomèn I've always heard the phenomenon lougawou. of witches. M pa t konn sa l te ye. I didn't know what it was. Donk, m di, ah, ban m al nan kay la, fò m entèvyouve dam sa, pou m ka konprann bagay fenomèn vole lougawou a. M vin avèk ti tep mwen, bagay pou m fè entèvyou a. Men lè m rive, l te zòn bò zòn 11 è di swa konsa. M pral fè entèvyou a. Lè sa gen pastè Max ki te avè m. Men l 11 è di swa. E nou te nan lakou. Pa gen pèsòn ki dòmi. Toutotan m ap fè entèvyou avèk madanm nan, toutotan madanm nan la, pèsòn. Men yon sèvant k avèk yon manchèt. L ap file manchèt la. Li di aswè a nenpòt sa k bouje, nenpòt sa k bouje m ap fann li mwen. Donk yo nan lakou a. So they were in the yard. Kounye a m vini m kòmanse ap pale avèk dam nan. I started to talk to the lady. Epi m t ap eksplike l. Donk manmzèl di m konsa. She told me ke l ap vole lougawou, m kwè depi 4 an konsa. A witch for about 4 years. Li di m gen apeprè 50 an m ap vole lougawou. She says, "I've been a witch for 50 years, since she was 4 years old." Li di m konsa, tout moun nan fanmi m. She says, "My entire family members." Li di m pa gen, m pa genyen frè, m pa gen sè, m pa gen kouzen, m pa gen kouzin. No cousin, male or female cousin. Li di e mwen k manje tout. She says, "I killed them all." Li di menm manman m se mwen k manje. "Even my mother, I killed her." Li di m pa gen fanmi ankò paske m manje tout. "I have no more family members left 'cause I killed them all." Epi, se manmzèl k ap eksplike m fenomèn vole lougawou a. She was the one explaining to me this event about the witch. M mande l lè w ap vole lougawou, kòman w vole lougawou? Li di ou pa vole lougawou avèk kò fizik ou. "You don't fly as a witch with your physical body." Li di m se avèk yon kò espirityèl ou vole lougawou. "You fly as a witch with your spiritual body." Li di depi lè a rive pou al vole lougawou, kankou ou santi gon somèy ki plonje sou ou, kraze tout manm ou. Apre sa, gon kò k sòti nan ou. And then a body comes out of your physical body. Lè w ap sòti nan kò a, se avèk kò espirityèl ou al vole lougawou. With your spiritual body that you fly as a witch. Li di w, lè w pral sòti kounye a, She says, when you're leaving, li di dife sòti tout kote. She says, fire come from Dife sòti nan je w, nan zòrèy ou, pa dèyè, etsetera, etsetera. Ears, mouth, and everywhere else. Epi m mande l, men lè w al vole lougawou konsa, sa w al fè konsa? Sa w al vole, lè w al vole lougawou, sa w al fè? When you fly as a witch? What do you do? Li di m al a la chas. She says, I go hunting. Konsa l di, m al a la chas. M di sa w vle di a la chas la? Sa vle di nenpòt moun ki disponib la. She says, whoever's available, unprotected. Depi l pa anba san Kris. If they're not under the blood of Christ, whoever's available and unprotected, I kill them. Moun nan malad, yon bagay frape l, epi l ale. Hits them and they die. Epi se mwen k frape l. And I'm the one who killed them. Manmzèl, men manmzèl gon bagay li te di m. She says, there's something else she told me. E on bagay li te di m. Something she told me. ki te atire atansyon m. That caught my attention. Manmzèl te di m yon pakèt bagay. She told me many things. Men youn nan bagay li di m li atire atansyon m. But one of the things she told me that caught my attention. Alò, m te mande l kòman l fèk kòmanse vole lougawou. I said, "How did she start?" Li di m lè l fèk kòmanse vole lougawou, sa avèk yon laj, m kwè 4 an, trè, trè, trè jèn. Very, very young. Li di tonton l, li te abite avèk yon tonton, yon bòpè l, m kwè, avèk yon bòpè l. Her stepfather. Epi bòpè a t ap al nan yon seremoni. And the stepfather was going to a ceremony. Gen yon lwa. There was a spirit. Yon espri. There's a spirit. Se yon espri vanpi li ye. It's a spirit of vampire. Li rele san konsyans. It's called consciousless. Depi espri sa a No conscience. monte yon moun, fò l bwè san. Takes over the person, they have to drink blood. Fò yo ba l yon san pou l bwè. They have to give it Donk yo di konsa, nan moman an, They said at that moment, espri ki te monte ongan an, the spirit that possessed the witch doctor, it was Fò yo te jwenn yon moun pou yo ba li. Yo di se li ki te la. E yo ba li l. Yo voye l ba li, epi l atrape manmzèl ak dan l. L atrape ak dan l, epi souse san pitit la. Atravè sa, gon transfè. Donk li di depi lè l sonje l tou jèn, tou piti, l ap jwenn li nan kafou, nan nwit pa dòmi, eksetera. Donk se espri sa a ki fè l vole lougawou e ki fè l manje moun, ki fè l bwè san, paske se yon espri vanpi li ye. Kounye a, men sa l di m k atire atansyon m. Li di, pastè, nan tout vi m, li di m pa janm fè sèks avèk moun. She says, "I never have sex with anyone." Pou m santi anyen. To feel anything. Ah. Wow. M di, sa sa vle di? I said, "What does that mean?" Li di m nan tout vi m. She says, "All my life." Li di m, depi lè m ap fè sèks, m pa janm santi anyen. When I'm having sex, I don't feel anything. M konn tande moun gen feeling, yo dous, yo bagay. Li di m pa janm gen sa mwen. Feelings, I have none of that. M mande, men sa k pase? I said, "What happened?" Li di paske depi m antre She says, "Whenever I go in, nan relasyon seksyèl avèk yon moun, in a sexual intercourse with anyone, espri san konsyans ki sou mwen an, the no conscious spirit that's in me, monte m. It possesses me." So lè moun nan konnen So when the person knows se avè m l ap fè sèks, that they're having sex with se avèk espri vanpi k sou mwen an, it's with the spirit of vampire on me that they're sleeping with. Donk ou ka imajine ki rad pli baka. You can imagine how many demons moun ki kouche ak madanm sa sòti avè. The one who was sleeping with her left with. Ou ka imajine ki kalite pwoblèm pogogo. You can imagine the stubborn problems. Moun sa kouche avè. The person who sleeps with her leave with. Donk se sa k fè le sexe, Letènèl mete yon baryè, Sex, the Lord li mete des prensip, li mete des gardes autour de li. Guards around. Li di se yon bon bagay. He says it's a good thing. Men li plis espirityèl ke l fizik. It is more spiritual than physical. Si w mal jere l, If you mismanage it, olye l ba w plezi, instead of giving you pleasure, li ka tounen yon pongongon. It can become a stubborn thing for you. Ki swiv ou. That follows you. Pandan rès vi. For the rest of your life. Men levanjil pa janm preche. But the gospel is never preached pou movèz nouvèl. For bad news. Movèz nouvèl toujou bay pou bòn nouvèl. The bad news is always given for good news. La bonne nouvelle, c'est que The good news ou menm ki te ouvè pòt nan lavi w open a door in your life atravè le sexe. Through sex. E ki sè And who knows konbyen espri pongongon, how many stubborn konbyen vye espri rasyal, konbyen vye dyab, vye baka, ou nan nwit w ap goumen ak tout bagay. Ou pa t konn goumen avèk bagay sa yo. Men nan nwit ou avèk tout bagay. Ou leve nan fanmi kretyèn. Men lè w ap dòmi, ou gade w nan peristil, ou wè w nan simetyè, ou wè w nan seremoni, ou wè w nan seri de bagay dwòl. Bagay sa yo kapab pase atravè transfè. Men la bonne nouvelle, c'est que Jésus dit, si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Si le Fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Kèlkeswa pwoblèm pongongon ou pran atravè le sexe, kèlkeswa démon, kèlkeswa baka ki gen aksè nan lavi w, jou Jezi antre, fò baka yo sòti.